M gen nouvèl, wi. M gen nouvèl, wi. Gen moun mouri? Ti Mamoun. Ti Ma, pastè a di fò nou marye, wi. Ah, bon, bon bagay, monchè. Bon, se kèk move nouvèl. Moun mouri, nan bouk la. Non, m pa ka di, m pa ka di. Li se yon move nouvèl, li se yon bon nouvèl. Men pastè a rele m nan reyinyon apremidi, yè apremidi, li di m Dezirab, e jan m wè Ti Mamoun ap viv avè w la, fò w marye. Non, lè li byen bon tou nan bouk la, twòp nèg sou Ti Mamoun. Byen bon. Ou wè, m potko vle, non. Sa k fè sa? Jordan. Bon, bon bagay. Bon lòt bagay pou Ti Mamoun. Yèreswa. Sa gen? Sa w fè? Boutèy la. Boutèy la. M bwè li. Ti Mamoun sispèk. Lè w fin bwè l sa k pase? Li di w pa konn fè tout tan sa se non ou bon bagay ou m te wè avèk ou an. Sa w di ou menm? Sa w di? Kote w achte, kote w pran boutèy sa? Hein? Kote w pran boutèy la? Ki boutèy? Boutèy ou te pran. Kote w te achte? Non, boutèy ou te ban m nan. Oh, baz nòmal. Boutèy ou te ban m nan. E kap, e nan baz m te pran. Wi, boutèy ou te ban m nan. Nan baz m te pran. Lè yon nèg bezwen, se ki baz? Tande non, m pran de kou sèlman. Epi? M kòmanse, m kòmanse frape Ti Mamoun. Ou konn kilè l te ye? Kilè? M kòmanse frape l a minwi 1. Kilè w fini? I minwi 2 m la toujou. Gade, li rele m vre. Minwi 1, minwi 2. M la pi wi. Ti Mamoun ki sanble bon bagay. Non se vre wi. Ou pa fè anyen non Dezi. Hein? Minwi 1 pou minwi 2 ou pa fè anyen non. On minit wi. Ki koze sa? Sa. Bon m pa konn fè anyen mwen. Hein? M pa konn fè anyen. Ou kòmanse a minwi 1, a minwi 2 ou toujou la. Wi, ti minwi 3 ou fini. Li di m pa konn fè tout tan sa. Epi a minwi 3 ou fini. Lè pastè a, lè pastè a mande m pou m marye avè l, konn sa l di pastè a? Fò l fè, fò l fè yon swiv. Pase ou pa, gon bagay ou fè ou pa konn abitye fè l. Li pa vle pou lè m fin marye pou m touye l. Dezi pa fè anyen monchè. A minwi, ou kòmanse di a minwi 2 ou fini wi. Wi! On minit wi. Epi? Sa, sa, sa pou m te fè ankò? Ou pa fè anyen non. Non, m pa konnen mwen, m vini, m di degaje. Men on minit wi. Nan tan di sa, ou fè on minit sou on fanm. Ou fini. Se fèt pou al fè wi. Tande, bon m gen, m gen Gaston. Gaston depi nan met kapòt la li. Pa pa mwen se pou sa monchè. Hein? Fò nèg mwen rele sou yo. Gaston, wi Gaston. Gaston. Men wi, ti mamoun, pastè a di m, kounye a la sa m pral fè, m pral kote zanmi m nan ki rele Henri Kouachi pou m ale fè l fè yon kostim. E Henri Kouachi di m konsa m pa ka met nenpòt kostim, se yon toksido. Kounye a la e dam nan wi k ap fè rad pou ti mamoun. Li di m se rad maryaj non. Pou fè? Ti mamoun poko vle non. Ti mamoun pa dakò? Li poko vle marye a non. Alò, ou sou sa wi. Hein? Ou sou sa wi. Oh, mwen menm, mwen m ap mande, m ap mande èske se Bondye ki pale nan tèt pastè. Pou mande maryaj la. Hein? Pou mande maryaj la. Li pa ka di pastè a non. Ou konnen pastè legliz la. Pastè legliz la, li pa ka di l non. Hein? Monchè frè mwen si m ta wè pastè a marye m. M ap degaje m kou mèt Janjak pou m wè ki mwayen pou m kenbe minit la. Hein? M kenbe minit la. Non monchè, on minit fi ap kite w wi baz. Fi ap kite w wi. Konbyen tan la pou m fè ki bon? Ah maestro minimòm fò ta ba, minimòm fò ta ba yon 7 minit. Ah! Jérôme, se pa yon bèt mwen ye non, se yon imen m ye. Ou bay yon minit, ou bay 5, 7 minit wi papa. Pou bay kiyès? Ti mamoun. On minit, on minit. Ki koze sa? Lè pastè a potko mete bagay maryaj la se konn byen frape l ba l 15, 30 segonn. Anvayi wi. Lè konsa, lè konsa l swe. Anvayi m anvayi l. E sa k fè tout medam nan bouk la renmen m. Gran flannè.